Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Si yo pa pase avèk yo douvan lajistis, ou ta kapab gen lenpresyon ke yo bliye yo nan sosyete a. Antouka, ansyen direktris SNGRS la, Magalie Habitant, ansyen depite Prophane Victor, ansyen direktè CAS Elionor Devalon, yo te jounen lendi 27 avril la devan lakou dapèl nan Pòtoprens. Se pou yo kapab tande yo nan kad enkilpasyon yo pou finansman teworism, asosyasyon malfetè, konplisite prezime avèk plizyè chèf gang ame arete an 2025. Ansyen wo fonksyonè leta sa yo akize poutèt yo pote soutyen lojistik, finansye e operasyonèl bay gang kriminèl ame yo k ap simen latèrè nan peyi an. Fòk nou souliye, ankenn jounalis pa t otorize filme syèj sila nan kad konparisyon moun sa yo. Magalie Habitant gen lontan gen anpil vwa k ap leve pou li la, e menm jan avèk Prophane Victor, e gen anpil lòt moun ki yo menm nan administrasyon piblik lan tou ki nan prizon. Pa egzanp, lè w pran le ka de Gamal Augustin, gen anpil vwa nan sosyete a k ap leve ki pou di ke jan bagay la pati la, sur le plan judiciaire, on est en train d'appliquer une politique deux poids, deux mesures. Se vre, tout moun admèt ke Magalie Habitant dwe pran prizon. Prophane Victor dwe pran prizon. E Devalon dwe pran prizon si lajistis jwenn prèv ke yo enplike nan tèl tèl koze, chaj yo retni kont yo a, se vre. Men anpil moun ap mande tèt yo tou, poukisa moun sa yo ap bre prizon epi gon pakèt gwo towo la ki rete nan peyi a la k ap frape? Yo poko ka rive sou yo, gen anpil non k ap site, lajistis poko ka rive sou yo. E se sa k fè, anpil moun di ke sa k ap fèt la la a sou plan jidisyè, se aplikasyon yon politik de pwa, de mezi. M pral ouvè yon ti parantèz rapid vit avèk nou la pou nou eseye konprann. Pa egzanp, gen nèg ki nan leta ki pale ak bandi, e ki pale ak bandi petèt pa rikochè, par l'entremise d'une autre personne. Genyen de polisye ki ta gen kontak bandi, ki ta an pou pale avèk bandi. Men ekoute, èske w konnen si pa egzanp lapolis jwenn nimewo yon telefòn bandi sou telefòn yon sitwayen, li ka menm touye l? Donk, si n ap fè sosyete, fè sosyete. Èske nou konprann? Pa gen pèsòn moun ki di ke lajistis li pa dwe egziste. Fòk lajistis egziste pou tout moun. Fòk lapolis egziste pou tout moun. Nou pa vle gen enstitisyon yo la. Epi, kòmsi moun k ap pilote enstitisyon yo, yo pa fin twò dwat. Gen yon ti enfòmasyon ki vin jwenn mwen la konsènan Jakmèl, men m ap ba nou enfo sa o kondisyonèl, menm lè gen videyo ki vin jwenn mwen. Se konsènan yon sitwayen ki nan vil Jakmèl, ebyen yo fè fouy nan biznis sitwayen sila pou ta fè konprann ke ebyen sitwayen sa ta genyen de gangstè ki avèk li, ta genyen pwòch gang yo tou ki bò kote li, ebyen lapolis li fè fouy. Jounen jodi a la o nivo de Jakmèl, paske fòk mwen di nou ke gen yon grand mobilizasyon o nivo de Jakmèl pou ke depatman Sidès la li menm li pa tonbe. Kèlkeswa soupson yo genyen sou yon jenn gason la, lapolis ap arete w. Lapolis ap pote boure, l ap arete w. E se, m pa konnen lajistis ki pral tranche pou di ke ebyen sitwayen sa li menm li pa koupab, nou pa bezwen arete l. Donk gon pote boure ki fèt kay towo sa ki nan Jakmèl. Alò nan next emisyon nou pral pote plis detay ba ou paske lapolis t ap chache move grenn. Enfòmasyon ta fè kwè gen nèg ki chèf de gang la ki gen pwòch yo ki lakay sitwayen sila a ki li menm se yon gwo zouzoun o nivo de Jakmèl. Nou prale nan peyi Etazini, gen yon pòs la de Luckson Sainvil, LSV, ki di ke prezidan fifa anvizaje pou mande prezidan Trump pou fè yon ti kanpe sou operasyon ice yo. Se ta yon trè bòn ide piske nou konnen Gianni Infantino, ki li menm se prezidan fifa, li se yon pwòch e menm yon admiratè de Donald Trump. 2 mesye sa yo genyen bon jan relasyon. E se sa k fè w wè gen mezi ki aplike kont yon seri de peyi ki an gè la, e mezi sa yo pa aplikab pou la grande puissance, pou Lèzetazini. Èske w konprann? Donk m panse ke se yon zanmi, si l pale nan zòrèy Trump la, Trump te ka tande l, paske dan lavi, Tout moun k ap di w sa w renmen tande a, ebyen, se pa moun sa ki bon zanmi w. Men moun ki mare figi l pou l di w sa w pa renmen tande e k ap fè w byen pi devan, ebyen, se li menm ki pi bon zanmi w. N ap fè yon kout pye o nivo de Mirbalè pou nou di w ke te gen yon premye chapit sou kesyon fonksyonman lopital la. Nou konnen lopital sa depi lè bandi yo fè entrizyon nan vil Mirbalè depi le 31 mas 2025, kèlke jou aprè lopital la disfonksyonèl. E jiska prezan anyen pa mache. Ebyen enfòmasyon t ap veyikile kòm kwa nèg Kanaran yo pa le byè du chèf de gang Jeff Gaulois, nèg yo bote tout bagay ki nan lopital la al mete nan lopital Kanaran. Yo te fè yon premyè videyo, gon sitwayen ki t ap pale nan videyo a. Se yon chèf de gang. Men ekoute, kant yon nèg ou se yon chèf de gang, ou pa fè kominikasyon, ou kab petèt pa rive sou moun, oke? Gon dezyèm seri videyo ki fèt, e m pa konnen si se jounalis ki al filme l, m pa konnen si se yon pwòch mesye yo, men antouka gen kèk ti eksplikasyon ki bay atravè videyo sa yo, e se epizòd 2 sou HUM, ann al gade non. Sa se yon mezon abitab. Se la doktè yo te abite. Ok. Sa se biwo doktè yo. Ok, tout biwo rete nòmal. Pa gen anyen ki kraze. Ok. Kèlkeswa doktè k pral gade biwo la, l ap wè biwo l rete entak. Wala. Pa gon biwo ki kraze. Men li menm dlo te kòmanse bwè, yo kouri kite l bon. Tout dlo rete la. Men li wè li, menm laptop. Tout bagay la. Pa gen anyen ki pèdi. Tout sa yo se biwo nèt. Tout sa se biwo doktè yo. Ok. Men biwo doktè an chèf la. Voilà. Doktè an chèf la nan biwo l. Depo, sa se dosye. Tout sa se dosye, tout dosye la. Yon moun ki ka tounen nan lopital la ankò, w ap jwenn tout dosye w la. Ki te konn swiv nan lopital la, wè, tout dosye la. Ay, out 2020. Tout dosye la. Vwala, ani, tout dosye la, pa gen yon dosye ki boule, ni ki jete, ni ki chire, tout la. Vwala. Ok. Ok, ani tout materyèl yo la. Kòmanse depi la. Kesyon m ap poze, kiyès ki te fè lopital sa? Yon lopital ki vrèman ekstraòdinè. Yon moun ki pa konn lopital sa, se antre pou ta antre ladan l, mache tout anndan l pou wè ki kalite lopital ki genyen. Vwala, tout bagay la. Vwala. E pa ti lopital non. Nou kapab di ou menm k ap tande nou, k ap gade nou, nou nan lopital Mibalè. Wè menm fè a repase. Gade, tout sa yo se fè soudi. Wè tout la. Sa se yon biwo pou reparasyon materyèl ki an pàn anndan lopital la. Tout bagay konplè. Men sa se òdinatè ki te an pàn, yo mete tout nan depo pou reparasyon. Yon lopital ki vrèman ekstraòdinè. Gade, tout se materyèl ki an pàn nan lopital la, yo mete yo nan depo pou reparasyon. Pa gen anyen ki deplase, pa gen anyen. Gade, e nou konn non sa wi, Primostar. Ok. E nou konn non sa, m pa konn non. E tout sa yo, wè, soudi. Vrèman, lopital ki vrèman ekstraòdinè. Vwala. Tout materyèl, tout materyèl. Sa se yon biwo. Sa se biwo direktè reparatè a. Depi sou jan w wè l la, wè se biwo direktè la. Ok. Wè tout materyèl yo la, ok. Tout òdinatè, tout prezan. Vantilatè. Gen yon mesaj map fè pase la pou tout moun ki yo menm ap fè de kòmantè atravè live bandi yo. Donk si yon moun ou pa gen anyen pou di, li preferab pou gade live la ou pa fè ankenn kòmantè. Paske kèlkeswa sa ki pral di an, li ap gen enpak sou ou e fò w mete kran. Alò fò m di nou ke genyen yon live kote ke chèf gang Krisla ansanm avèk de twa lòt moun. Gon ti dam ki deyò depi 2023. L ap plenyen, l ap kriye nan pye mesye yo pou mande lapè. Mande pou l kapab retounen lakay li pou ba li yon chans. Epi nan live sa a, Krisla fè yon deklarasyon pou l voye yon pinga bay Tripotay Lakay. M pa konnen si se yon moun ki fè yon kont li rele l Tripotay Lakay. Paske Tripotay Lakay sanble fè yon kòmantè epi l di Tripotay Lakay ekoute byen. Ou genyen jèn k ap travay, ou genyen de korespondan ki nan zòn bò lakay mwen. Si w antre nan lojik sa a, ebyen mwen menm m kapab antre nan lojik reprezay tou. Eske nou tande? Nou tande? Donk kounye a la, si yon nèg ou konnen ou pral antre nan lojik kritike bandi, depi ou gen moun ki anba bouch yo, ebyen y ap pran l, y ap fè reprezay. Donk se sa Krisla di. Bon, mwen panse ke fòk nou rive nan yon moman pou si tout fwa bandi yo ap mande lapè vre, paske ou wè sa, sa son tès. Mwen m gen de twa nèg ki te di m, monchè, m pa gen anyen avè w RL. Ok? Vin bwè byè, kote w te rete. Epi m di ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Epi lè m fon tès, pow! M teke. Gade yo vini nan zòn nan yo fè reprezay men erezman m pa gon grenn moun mwen ki ret nan zòn nan. Eske n konprann? Donk si nèg yo fon bagay kounye a, si m vle denonse l, m denonse l. Si m pa vle tou afèk ki gade yo. Paske j'ai pas d'amis là-bas. Aussi simple que ça. Donk se la pou m di w. Kounye a la, eske lojik lapè a la, anpil moun pa pral remete l an kesyon sa k ap pale a? M tande yon lòt ti jèn tou. Se yon ti jèn ki jounalis. Men ki li menm sou TikTok la l konn fè yon seri de repòtaj. E m ta kapab di m wè lan li yon Mack Gerson Philistin. Si l te gen punch nan vwa a, m t ap di m wè Evra Sentaman. Epi ti jèn sa poze kesyon pou di, pandan n ap mande lapè a, ki brèch nou ouvè sou Mibalè pou moun yo tounen? Pandan n ap mande lapè a, bandi tire sou yon ti bis. 2 moun mouri pandan nou vle lapè a atak kontinye ap fèt a goch a dwat. Eske nou konprann? Donk si nou vle paske pèp la li menm se pa li ki te m ta kapab di lyon an nan forè a. Se pa li ki predatè a men li se zantolit la. Li se animal inofansif la. Ou foure dwèt nan je l, ou pete je l, dakò. Ou touye l, dakò. Donk se li k t ap soufri. Èske jounen jodi a la, pandan pèp la ap soufri a, se li menm ankò ki pou mete ajenou pou mande padon? Sa s on lòt parantèz. Mwen tande Lanmò 100 jou ki fè on ouvèti. Petèt yo ka sou fè lapè, petèt yo ka pa sou fè lapè. Men l di ke li p ap bay tout zam ni, fò l kapab fonksyone, paske nèg yo sa yo gen nan men yo la, yo ta renmen fonksyone avè l. M fini pa konprann ke nèg yo bezwen libète. Ok, nèg yo bezwen fonksyone menm jan ak tout moun. Barbecue bezwen sòti anba Dèlma pou l rive Petyonvil san okenn pwoblèm. Paske s on kesyon de amnisti ki pral pale. Men sèl sa pou nou konprann mesye bandi yo, m toujou tande n ap kritike Leta. M toujou tande Leta ap kritike nou. Epi, moun n ap defann nan, se li k toujou viktim anba men Leta, anba men bandi. Kounye a la, kisa pèp la pral di? Leta s on veritab predatè. Bandi yo se veritab predatè. Ebyen kounye a la, kiyès ki pral konvèti an predatè defansè pou ta kapab sove ti pèp sa? M kite nou ak parantèz sila, si nou vle konprann, n a konprann. N ap travèse nan peyi Etazini kote pwosè Jovenel Moïse ap rapousib. Tèks mesaj ant konplotè yo montre konpayi CTU te vle antrene gang yo nan plan sila. Luckson Sainvil pou LSV e Radio Télé Caraïbes. Nan kesyon finans, nan kesyon tranzaksyon, ki t ap travay pou FBI, ki t ap eseye gade kòman tranzaksyon yo te fèt pou operasyon an. Misye te vini jodi a pou l te ka bay rès temwanyaj li a, byenke misye pa t vrèman rete twòp nan kad entèvansyon l lan. Fòk nou di ke yo te bezwen regade avèk misye ansanm de tranzaksyon ke l di li te retrase yo, e pou gade èske te gen fay nan travay misye a, èske pa gen kèk eleman enfòmasyon ke misye rate, e si gen de tranzaksyon ke misye pa retrase, poutèt kisa l pa t retrase yo e ki konsekans sa ka gen an tèm danaliz nan tranzaksyon ki te fèt pou operasyon sa a. Donk, premye pati a, li pa t vrèman long. Men avan menm Nestor te fè rès temwanyaj li a, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan ki pase nan debi seyans lan jodi a. N ap raple vandredi, mwen te mansyone lefè ke genyen David Howard ki se youn nan avoka Arcangel Pretel Ortiz ki li menm te vin avèk yon apwòch ki gen pou wè avèk relijyon, yon apwòch mistik de asasina prezidan Jovenel Moïse la, asavwa poutèt kisa yo te kraze 2 janm prezidan an, 2 bra l, kraze figi l, pete je l. Misye te estime l te enpòtan pou gen yon ekspè nan vodou ki vin temwanye, fè yon ti limyè pou yo pa rapò a sa k pase a. Poutèt kisa yo fè sa menm aprè asasina a? Ebyen jodi a, m ta ka di avoka Ortiz la, pou m pa di tout defans lan, yo fè yon defèt. Defèt dan la mezi ou demann sa yo ke yo te fè pou gen yon ekspè an vodou ki vin temwanye a, tribinal la rejte demann sa. Donk yo pa aksepte l. So tribinal la di tout sa ki pase aprè asasina a, yo pa genyen nesesite pou yo al retounen sou li, pou y al fè yon ekspè vini. E deja depi vandredi, jij la te gentan di, sa pral pran yon ti tan, ok. Epi l di tou finalite a, si yon ekspè nan vodou ap vin temwanye la sou sa k pase aprè asasina a, sa yo fè sou kò prezidan an, si l pa ka pote yon valè, si l pa solid oubyen enpòtan, yo wè l pa nesesè pou vin pase yon tan la a, vin ba yon ekspè vodou vin pale. Dotan ke li di ke fòk moun sa a, li ta gen yon ekspètiz nan asasina ki lye a vodou. Donk fòk nou di se menm pozisyon an pou gouvèneman ameriken atravè avoka yo ki te di menm jan a jij la, yo te estime l pa t nesesè. Men, avoka David Howard, ki se avoka Ortiz, te ensiste sou sa e jodi a, yo te vin avè l nan kad debi seyans lan, jij la voye sa jete. Donk sa vle di kesyon analize aspè vodou, mistik, sa yo te fè avèk kò Jovenel la, bagay sa tonbe. Donk defans lan fè yon premye defèt jodi a. Dezyèm defèt ke defans lan pral fè jodi a, se sa yo rele yon cross examination ke defans lan te mande k pou fèt sou kadav Jovenel Moïse. Defans lan te estime premye analiz yo, premye otopsi yo montre genyen de katouch ki anndan kò Jovenel, yo pa t konprann kòman yo te rantre. Yo te menm avanse apwòch kòmkwa genyen de bal, se rantre yo rantre l nan kò Jovenel Moïse. Donk yo te mande fòk gen yon dezyèm verifikasyon pou yo kapab gade èske premye a pa t gen ti pwoblèm ladan l. Jodi a ankò, jij lan, tribinal la deside rejte oubyen mete de kote demand sa a ke defans lan te fè pou yo te al reverifye otopsi kadav prezidan paske yo estime ke bal li te pran yo genyen kèk bagay ki te parèt yon ti jan ineksplikab, te parèt trè flou pou avoka defans yo. Donk, dezyèm defèt pou kan defans lan. E apre sa, ta pral vin genyen, apre Nestor, avoka, youn nan avoka Veintemilla yo ki te fè sa yo rele yon statement devan jiri a, e pou, se yon depozisyon li ye. Se kòmsi se yon demand yo fè avèk jiri a pou di, pa rapò avèk tout evidans ke yo genyen e evidans ki disponib, yo rete kwè ke kliyan yo a, ki se Walter Veintemilla, responsab Worldwide Capital Lending, ki se bra finansye CTU, Avoka a devan jiri a jodi a pran defans kliyan l lan pou l di li pa gen anyen pou l wè a sa ki pase an Ayiti a. Nan deklarasyon l lan, avoka a, ki se yon dam ke non li echape m pou lenstan, li di ke sa ke Walter Veintemilla t al fè an Ayiti a se te yon bon bagay. Li di ke pwojè yo te genyen an se te pwojè de devlopman pou Ayiti ki pa t janm gen pou wè avèk asasina. Avoka Veintemilla di yo te montre l ke prezidan Jovenel Moïse pa t sèlman yon diktatè, men l te yon asasen, yon moun k ap favorize trafik dwòg, eksetera, eksetera. Donk, pou yo menm, yo panse enplike nan yon pwojè konsa, nan yon chanjman rejim, vin avèk de pwojè de devlopman li t ap bon pou peyi a. Donk, li di evidans yo, selon li menm, montre sa k te fèt ann Ayiti a, e li montre ke CTU te genyen sipò gouvènman ameriken an, ki te genyen sipò ofisyèl ann Ayiti. Donk sa vle di avoka Veintemilla ap eseye montre ke yo te aji ann Ayiti, se te pou byen pèp la, se te pou byen popilasyon ayisyèn nan, e li fè konnen ke CTU, ke yo menm yo t ap finanse, te gen sipò gouvèneman ameriken, te gen sipò des ofisyèl ann Ayiti. Donk se kòmkwa avoka Veintemilla ap eseye montre w ke sa yo ta al fè ann Ayiti a ki abouti ak asasina prezidan an, se te yon bagay nòmal li ye. Byenke li pa mansyone ke asasina se te yon bagay nòmal, men li di opreyalab, pwojè a ke kliyan l lan Veintemilla te enplike a, se te yon bagay ki t ap pozitif pou peyi a. Li di Veintemilla te kwè sa k pral fèt la pral bon pou Ayiti, e li di sa k pase a, asavwa asasina prezidan an, kliyan l lan pa gen anyen pou wè ak sa. Li di ke Kolonbyen yo te vini ann Ayiti pou aji san pèmisyon Veintemilla. Donk li demake l de sa Kolonbyen yo fè a. Li di sèl sa kliyan l lan te konnen. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!